Bonjour, bonswa tout moun. Sa fè kèlke tan m pa janm lage anyen, men pa bliye m toujou panse avèk nou. Men jodi a m vin avèk yon videyo, videyo a kisa l ye, se konsènan de Blondedy Ferdinand, kote ke Naomi Clairvoyant te ba l yon bèl ide, l te di pou te fè biznis pa l. Ebyen jodi a e fèt Naomi, Blondedy fè yon bèl deklarasyon, m renmen sa anpil, ann swiv deklarasyon Blondedy Ferdinand. Naomi Clairvoyant, bonjour. Mwen fè ti videyo sa pou ou maten an. Paske pandan m ap poste yon foto ou, pou ke mwen kapab di ou bòn fèt, epi m santi tout emosyon yo ap vini nan mwen, epi m fè yon kout pye 3 zan de sa. 3 zan de sa, m sonje ou rele m nan telefòn, w ap kriye. W ap di, Blondy, m vle pou w ale fè lipstik pa w, fè lipstik pa w, m pral voye lajan ba ou kounya. M pral voye lajan ba ou kounya. Mete fanm sou ou, pa kriye, al fè lipstik pa w. O, o, al fè lipstik pa w, men m ap antre nan Western Union kounya sou ki non pou m voye l. M te poukò m lè sa a. Tout moun te leve kont mwen. Tout grenn moun ki te bò kote m, tout te leve kont mwen. Sof Blondedy Desdieu m te genyen. E m te gen ou menm ki te panse avè m ekonomikman palan. M pa janm bliye sa, w voye 500 dola ban mwen. Ou di m al fè lipstik pa w. Al fè afè pa w. Biznis mwen pa t ap mache anpil lè sa a, paske yo te demontre m tankou yon gwo mons, tankou yon gwo dyab. Yo te dekrive m, yo te defini m tankou yon vye moun. Ou te kwè nan mwen. Ou te kwè nan mwen, ou te voye lajan w ban mwen. Men jodi a, men mwen. Mwen di w mèsi, Naomi. Mèsi paske w te kwè nan mwen nan nivo sa a. Mèsi paske ou te ban m yon chans pou m rive kote m ye jodi a. M toujou di nou sa, Blondedy Desdieu se nou menm. Li pa lòt moun. Li pa fanmi, li pa zanmi. Se nou menm. E nou menm ki fè m moun mwen ye jodi a. Se sa k fè m ede valè moun ke m kapab, jan ke mwen kapab. Paske nou ede m jan ke nou kapab. Nou fè anpil, anpil pou mwen. Naomi, ou se youn nan moun ki fè anpil, anpil pou mwen. M di w mèsi e m di w bòn fèt nan jou fèt ou an. M swete Bondye beni w. M swete Bondye va touche w, li va pwoteje w. E m swete ke chak grenn pitit ou yo a va jwenn yon Naomi nan lavi yo. E m swete videyo sa a rete pou pitit mwen, si m pa ta la, pou pitit mwen gade l, pou pitit mwen toujou lonje lamen bay pitit pa w si yo ta dan le bezwen. E m priye pou sa pa janm fèt, pou pitit ou pa janm nan bezwen. M di w mèsi, Nao. Mèsi paske ou te fè sa pou mwen. M pa janm di w mèsi nan fason ke ou merite l lan vrèman. Jodi a m vle montre w feblès mwen pou ou. M vle montre w apresyasyon m pou ou. M vle montre w jan m renmen w. Jodi a 500 dola se 5 kòb li ye pou mwen gras a ou. Paske ou te ban m 500 dola sa. E m ap toujou la pou ou. M toujou di w sa depi w bezwen m. Pa janm ezite, kèlkeswa sa li ye a. Kèlkeswa sa li ye a. E si m pa ta genyen l, m ap vann yon kay, m ap vann nenpòt bagay pou m kanpe avè w. Mèsi manman lavi, bòn fèt, ke Bondye beni w. M renmen w anpil, anpil, anpil. M p ap janm sispann renmen w, Naomi Clairvoyant. M renmen w anpil pou moun ke w ye an. M renmen w anpil pou moun ke w fè m ye jodi an. Mèsi anpil. Bòn fèt manman cheri.